Yon revèy agrikòl, paske Repiblik Dominikèn fè anpil milyon nan bannann, nan papay, nan sitwon, nan anpil bagay ke moun ka manje ke lòt peyi yo bezwen. W ap imajine w ke yon granmoun oubyen yon Ayisyen ki ta genyen 500 ekta de tè ki pre dlo, men leta peyi a envèsti nan tè sa a, pataje benefis la avè l, di tè sa a n ap plante bannann ladan l, n ap chwazi dè agwonòm, teknisyen etranje k ap vin fòme dè agwonòm. Paske bannann se yon bagay ki genyen anpil bagay pou fè ladan l, pou bannann nan ekspòte. Li gon jan, li gen tip de pwodui pou ba li. Lè bannann nan sòti, li gen netwayaj pou fè ladan l, li gen jan pou pwoteje bannann nan pou l pa gen okenn tach. Donk, finalman, lè bannann sa vin bon, e Ayiti nou gen bon tè, nou pa bezwen tèlman twòp fètilizè pou bannann nan, pou pwodui nou yo, donk kapab grandi. Donk, w ap imajine w ke ou fè yon akò avèk moun sa a, ou plante bannann nan, paske yon kontenè bannann nan moman an la ap vann plis ke 16 a 17 mil dola ameriken. Yon kontenè fig. Paske nan gran peyi yo, yo itilize sa yo pou bay timoun yo dejene le maten. Yo bay timoun nan 2 grenn fig mi avèk lòt bagay, eksetera. Sa di fig la se yon bagay ki vann anpil a lechèl entènasyonal. Donk, poukisa k fè nou pa fè sa yo? Donk, poukisa k fè nou pa retire dè milye d'ekta de tè pou nou fè poul, pou nou fè ze? Pouki nou pa fè sa yo? Pouki? Se pa kapab nou pa kapab. Men finalman, nou pa gen yon politik de devlòpman. Pa gen. Pa gen. Si se tè a moun nan genyen, Leta gen posibilite, gen kòb la l ka ede l. Donk, ale nan tè sa, fè yon kontra avèk moun nan, epi ou di l, bon, Leta ap travay avè w. Si Leta ankadre moun sa a, chak 3 mwa, nou fè 4, nan tè sa a, genyen 1 milyon poul ki sòti. Piske tè a se pou moun nan. Finalman, Leta gon pousantaj li bay moun sa a, epi kòb sa a, l ap sèvi Leta, l ap sèvi pèp la. Lè sa, se sa k fè m di ke mwen, m t ap fè yon, mwen si m te prezidan peyi a, m t ap fè yon lame de 1 milyon òm. E m t ap rive yon moman, m t ap gen kòb pou m te peye yo. Paske kòb la la. Li la. Donk, w ap imajine w ke nou ta rive gon peyi kote ke pisikilti a an mach, anpil pwason ap fèt chak 3 mwa, anpil poul ap fèt, anpil ze, anpil bannann, bannann miske, bannann fig ap ekspòte nan lòt peyi, pa gen mwayen pou nou pòv. Pa gen mwayen pou nou pòv. Povrete a, se paske nou gade l kòm povrete, epi nou pa wè kisa n dwe fè pou nou vin fè peyi a rich. Men gen anpil moun, Ayiti pa pòv. Gen anpil moun ki di sa. Non, Ayiti pa pòv. Ayiti pa pòv. Donk, si antanke prezidan, ou te dwe chita avèk yon gran peyi, ou di bon, kòm peyi a gen min lò, min gaz, petwòl, oubyen ou te chita avèk yon gran antreprenè, ou di bon, n ap konsilte yon konpayi petwolyè k ap vin ekspòte, k ap pa ekspòte non, k ap vin eksplwate petwòl la. Donk petwòl la filtre nan peyi a, epi nou t ap tankou Venezyela. Nou gen petwòl an kantite non sèlman pou peyi a, lè sa galon gaz w ap achte konbyen? W ap achte 70 dola, 80 dola. Gaz ou wè ki ra de tanzantan, lè w gade ou tande tout ponp fèmen, pa gen gaz. Nou pa t ap gen pwoblèm sa. Nou t ap rekonstwi tout endistri ki te fèmen yo, asyeri, Siman Dayiti. Imedyatman nou gen Siman Dayiti, nou pa t ap gen pwoblèm pou wout. Donk, wout nou pa t ka fè an asfat, nou fè yo an siman. Donk, lè sa a, Leta t ap ka antre tou nan fason Ayisyen ap konstwi. Pa egzanp, ou pa ka fè, pa egzanp, kòman ou panse nan yon peyi, pou moun nan fè yon kay, li fè yon sèl sak siman fè 40 blòk? Ah, pwoblèm. Donk, lè tranblemanntè a pase, dlo nan je tout Ayisyen, pou ki yon absans de Leta. An Repiblik Dominikèn, okenn moun pa gen dwa achte moul blòk ou, ou fè blòk. Non. Fòk moun sa k ap pral fè blòk la, fòk Leta ba li yon papye. Epi fòk Leta sipèvize kalite blòk la. Paske se kay moun ap pral rete ladan l. Paske se moun k ap pral rete ladan l, donk ou bezwen entèvansyon de Leta. Lè yon tè kòmanse konstwi, il fo ke Leta entèveni. Pou l di bon, avan menm yo poze premye wòch pou fè baz la, il fo ke Leta trase tè la dabò pou tout wout yo sòti, pou tout wout fèt nòmalman, de fason ke pou nou pa gen yon Ayiti geto. Ayiti geto a se kote ki ta dwe wout, se la ki gen kay. Tè. Epi ti koridò, ti koridò. Ti koridò, ti koridò, pa gen kote ni pou anbilans pase, pa gen kote ni pou machin polis pase. Epi tèlman wout yo mal trase, w ap wè ke lè lapli tonbe tèlman gen labou, si ta gen yon deblozay nan zòn sa, lapolis pa ka fè yon entèvansyon rapid. Pou ki absans de Leta? W ap wè tout moun Ayiti fè sa yo vle. Nèg la ret konsa epi li gade yon tè ke wout ta dwe pase ladan l, li rele yon moun li vann li. Epi e gare piske Ayisyen an pa edike tou, li pa met nan tèt ke yon lè ka gen yon nouvèl Ayiti. L achte tè a, l fè kay sou li. Bon, selon istwa m te tande, yon moun te soti nan yon zòn, nan zòn Bawon oubyen Dondon, l al achte pòs polis Kap Ayisyen an. Li jwenn yon moun ki vann li. Ok. Wèl, sa vle di, s on pwoblèm. S on pwoblèm. Sa vle di, nou gon peyi ki malad de tèt o pye. Ayiti s on fanm malad ki kouche sou yon kabann lopital, ki malad nan tèt, ki malad nan zye, ki malad nan nen, ki malad nan bouch, ki malad nan gòj, ki malad nan, de la tèt o pye. De la tèt o pye. Donk, Nouvèl Ayiti a se jan w wè an Repiblik Dominikèn, ou konn wè gen wout, ou wè bèl ekran, bèl limyè, ekran k ap bay anons, bèl limyè, diferan koulè, konstriksyon yo, tout bagay bèl. Se sa nou ta bezwen. Se sa nou bezwen. Men mentnan fòk nou gen moun k ap panse. Youn nan bagay m wè ki dwòl, gen anpil politisyen ki gen viza, ki vwayaje, ki wè lòt peyi, men finalman, lè yo vini nan peyi yo, yo dakò ke Ayiti dwe ret ak labou a, yo dakò ke Ayiti dwe toujou gen fatra, yo dakò ke moun dwe ap manje menm kote, kote mouch ap monte desann. Depi yo fè ti kòb pa yo. Depi yo fè ti kòb pa yo. Yo pa bezwen konnen anyen de lòt. Yes. Donk, pou yon peyi peyi, fò gen manje. Pou yon peyi peyi, fò gen sekirite, fò gen lame, fò gen polis ki solid, fò gen lame.